Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w al gade videyo sa a. Se toujou yon plezi pou ti koze sou sante gwosès antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi a, m pral pale sou ansanm de siy avèk sentom ka fè fanm ansent lan santi ke li anemi. Tout sa yon fanm ansent ap santi lè ke li anemi. Pa bliye like, pataje, kòmante. Si w poko abòne avè nou, sa w ap tann toujou? Pandan gwosès lan, fanm nan a risk pou ke li anemi. Li kapab gon anemi pa mank de fè, oubyen yon anemi pa mank de vitamin B12, oubyen tou yon anemi pa mank de vitamin B9. Le pli souvan anemi avèk gwosès, yo konn pa ka diferansye siy anemi nan gwosès, vu ke gwosès lan tou li pote de siy senpatik ki sanble avèk anemi. Se pou rezon sa li vrèman enpòtan pou ke nou toujou al konsilte medsen nou pandan gwosès lan pou l kapab fè emogram konplè pou nou, pou n konnen ke èske nou gon to emoglobin ki nòmal. Paske siy senpatik gwosès lan vrèman sanble avèk siy anemi. Malgre yo sanble, men li enpòtan tou pou m fè nou konnen ki siy k ap fè fanm nan santi ke li anemi pandan gwosès lan. Fanm nan ap wè ke li gen tèt li k ap pede vire l, l ap wè ke li gen kè l k ap bat fò, nenpòt ti efò l fè l bouke, l ap remake ke l pa gen apeti, l ap remake ke li pa gen somèy, l ap remake ke dèfwa li pa ka respire byen, e anplis tou, fanm nan ap wè ke zong li yo kase souvan, e l ap wè ke li ap pèdi nan cheve li yo. Nenpòt ti peny li pase, cheve yo tonbe, e anplis tou, l ap wè zong li blanch anpil, e anplis l ap wè men li yo jòn anpil. Donk se ansanm de siy k ap fè fanm nan santi ke li anemi pandan gwosès lan. Pa bliye ke anemi pa mache avèk gwosès. Si w anemi li enpòtan pou pran medikaman medsen e anplis tou pandan ke w ap bwè ti ji kawòt ou ki vrèman bon pou bebe e ki bon pou ou tou. Donk w ap alimante w avèk fwi e legim ki ap vrèman bon pou sante bebe w ap pote an e pou ou menm tou l ap vrèman bon pou ou. Se videyo sa mwen te pote pou ou jodi an. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.